Sèt karakteristik yon kretyen genyen. Sèt karakteristik yon kretyen genyen. Mond lan divize an de pati. Li divize an èt vivan e èt non vivan. Kretyen, chak moun k ap swiv Kris, yo se dè zèt vivan, yo se dè zèt vivan espirityèlman an Kris. E nou pral wè ansanm sèt karakteristik ki lakay yo ki fè yo konnen ke yo se dè zèt vivan, pa sèlman fizik, men osi dè zèt vivan espirityèl. Premye bagay ki karakterize kretyen an, menm jan avèk tout lòt èt vivan yo, se lanesans. Lanesans se debi tout èt vivan. Tout sa ki vivan, tout èt ki di yo se èt vivan, tankou bèt, tankou pyebwa, yo konnen sa yo rele nesans. Petèt nesans yo pa fèt menm jan. Yon pyebwa, se grenn nan ki jème nan tè la ki fè ke li vin konnen nesans, men li se yon èt vivan. Kretyen an tou, nesans pa l, se nan Jan chapitre 3 vèsè 3 a 5, kote Jezi t ap pale avèk Nikodèm pou l di Nikodèm ke menm jan avèk tout èt vivan, li bezwen yon nouvèl nesans pou l antre nan wayòm Bondye. Nikodèm te panse ke se te yon nesans fizik, e l te kesyone pou l di, Kòman m kapab refèt ankò si mwen gentan fèt? Èske m ka reantre nan vant manman m? Men, Lesenyè te reponn li pou l di ke pa gen pèsonn k ap wè wayòm Bondye si li pa fèt avèk Lespri, avèk lo. Se lanesans espirityèl. Menm jan avèk tout èt vivan, kretyen an se yon èt vivan e ki dabò karakterize pa lanesans. Dezyèm karakteristik kretyen an, se larespirasyon. Otomatikman ke ou fin fèt, ou bezwen yon anviwònman sen, agreyab pou respire. E respirasyon kretyen an, se lapriyè. Anpil otè kretyen dakò ke lapriyè se la respiration de l'âme. E nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, apot Pòl ekri avèk legliz Tesalonik pou l di yo, Priye san sès. Twazyèm eleman ki karakterize kretyen an antanke èt vivan, lè l fin fèt, lè l kapab respire, ebyen fò l ka manje. Si li pa manje, sa ap fè ke l pa ka rete an vi. E m kwè anpil nan nou gentan devine ki sa ki manje kretyen an. Ebyen, jan nou tout gentan devine l, manje kretyen an se pawòl Bondye. Nan Matye chapitre 4 vèsè 4, apre Jezi te fin jene e Satan Ledyab te vini tante l. E nan tantasyon sa a, li te mande Jezi pou fè wòch tounen pen, eksetera. Nou konn istwa a trè byen. Men Jezi te di, nou pa gen, lòm pa gen pou li viv sèlman de pen pou kò fizik li. Li di, men lòm ap viv de tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Se yon fason pou l di ke la nourriture spirituelle du chrétien, c'est la parole de Dieu. Yon kesyon pou ou, kretyen k ap koute m kounye a la a, èske w manje deja? Se yon blag. Èske w li pawòl ou, byeneme? Èske w konnen se pawòl Bondye k ap fè w rete an sante espirityèl? Ou bezwen li, ou bezwen konprann, ou bezwen medite pawòl Bondye. Se nouriti pou nanm ou. Twazyèm eleman ki karakterize kretyen an, se lakwasans. Nan 1 Pyè chapitre 2 vèsè 2, li di, Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. Pa panse ke nesans se la l fini. Pa panse ke respirasyon se la l fini. Oubyen nitrisyon se la l fini. Apre w fin fèt, ou gen kapasite pou respire, w ap manje. Gon twazyèm bagay ki dwe fèt, ki dwe montre ke w se yon kretyen, ki dwe montre ke w se yon èt vivan. Fò yo wè w ap grandi. Fò yo wè konpòtman w ap chanje. Fò yo wè aksyon w ap chanje. Èske w grandi? Èske w santi w ap pran dimansyon? Se byen pou w konn sa. E senkyèm eleman ki karakterize kretyen an, antanke èt vivan, se la repwodiksyon. Se lè l ap refè tèt li. Se lè l ap repwodui tèt li, menm jan avèk tout lòt èt vivan. Repwodiksyon kretyen an, nou jwenn li nan Matye chapitre 28 vèsè 19, ki di, Ale faites de toutes les nations les disciples, des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Des disciples vle di des élèves. Èske ou santi antanke kretyen, antanke èt vivan, w ap fè disip, w ape kondwi des hommes, des femmes au Seigneur? Sizyèm eleman ki karakterize kretyen an antanke èt vivan, se latransfòmasyon. Apot Pòl ekri avèk legliz Tesalonik pou l di, Nou tout p ap mouri, men nou tout ap transfòme. Èske w prè pou transfòme, byeneme? Wi, si w se kretyen ou refèt ankò, ou gen nouvèl nesans, ou gen yon vi espirityèl, w ap transfòme. E setyèm eleman pou nou fini ki karakterize kretyen an antanke èt vivan, se la rezirèksyon. Nan Korentyen 15, 51 a 58, apot Pòl montre klè ke kretyen an a yon siyal ki pral bay a yon twonpèt ki pral sone, moun ki nan Kris yo ap resisite, les morts en Christ ressusciteront premièrement, e moun ki te vivan yo, y ap transfòme pou y ale rankontre Senyè. Byeneme, se 7 karakteristik sa yo m te pote pou ou. Tcheke lavi w pou w wè èske w genyen yo antanke kretyen, antanke èt vivan. Antanke èt vivan fizikman, ou genyen yo. Ou ka petèt pa gen rezireksyon an, wi, ou ka petèt pa gen transfòmasyon an, men byensi ou ka gen lanmò. Men li enpòtan pou nou chak tcheke lavi nou, pou n konnen ke antanke kretyen, nou dwe gen yon nouvèl nesans. E nouvèl nesans lan dwe bay respirasyon. Respirasyon nou se lapriyè, nouriti nou se lapawòl de Dye. Nou dwe grandi nan pawòl la, nou dwe repwodui tèt nou. E konsa nou va resisite o dènye jou. Mèsi paske w t ap swiv ribrik sa a ki se Grandi nan pawòl la. Mwen envite w abòne ak chanèl YouTube nou ki se Kòman Swiv Jezi e Facebook, nou gen yon paj Facebook ki se Kòman Swiv Jezi. Ke Bondye beni w.